Wanament ap gen la. Mwen poko pale nan koze kannal la non, m fenk ap pale la. Bon, mwen wè yon pakèt mazanza, yon pakèt bòkò k ap fè yon pakèt bagay bò kannal la. Lè nou voye je nou, nou pa wè yon pakèt besap pa gen zam. Si nou konnen nou mistik vre, nou kwè nan mistik, se pou nou te fon majik epi fè dominiken yo ap vin remèt ajan besap yo zam, me zam, epi ba yo kle machin, vin ake tout materyèl yo gen sou tè pa nan, epi y ap separe ba besap yo, lonje yo ba yo. Nou di nou gen kou zonbi. Si se pou Ayisyen parèy nou, nou t ap gentan fè mal, nou t ap gentan touye yo, men kot sa nou pa ka remèt la? Remèt mwen sa. Fon majik epi fè Dominiken yo ap remèt ajan besap yo zam lan, remèt pèp ayisyen zam yo, di men zam m pa bezwen yo, fè y ap voye yo jete. Nou pa gen majik vre, bon pou yon lame kanpe anfas an nou, nou pa dezame. Lame kanpe anfas an nou epi nou pa ka dezame yo. Fè yo vin lonje zam yo bay ajan besap yo. Mwen e sa m ap tann nan men nou. Mwen n ap fon pakèt majik. Mwen pou mwen sa yo pa vo anyen. Se fè lame a vin depoze zam yo ba chak grenn sòlda. Ki gen yo ba pèp ayisyen zam yo k nan men yo a, tout materyèl yo gen bò kote yo a, lonje yo ba pèp ayisyen. E pa sèl pou ayisyen pou nou moutre nou malfektè, nou ka ba ayisyen kout poud, nou ka fè lòt bagay, e fè lame. Wè, si konn si m konn sonje lè m piti m tande yo ap di, ou ka nan plas mache sa epi yo fon bagay, yo pouse w, yo fè w kite plas mache sa. Kote sa nou pa ka fè a? Fè yo kite plas kote yo ya pouse yo. Aah e pou pitit tè a nou malfektè? Ya pou pitit tè a nou malfektè. A di pou lòt nasyon nou pa ka fè anyen. Ya m konprann.